Bonjou, bonswa, nenpòt kote w ye a, m vrèman apresye lefèt ke w chwazi ou klike sou Haitian Way. M ap envite w enskri sou chanèl mwen an pou w ka toujou jwenn nouvo videyo ke m ap mete yo. Non pa m se Simeon. Bon, mezanmi, jodi a m pral pale nou de dyaspora. Kisa dyaspora ye, sa dyaspora fè, ki wòl dyaspora. M ta swete pesonn moun pa fache avè m pou sa m pral di nan videyo a, e m ta swete ke tou pawòl m pral di yo, yo pa fwase pesonn moun, paske m pa vle nan pwoblèm a pesonn moun, tout moun se zanmi m, e nou konnen m renmen nou tout. Dyaspora, mezanmi, anpil moun ann Ayiti konte sou dyaspora. E m di w anpil moun, se bagay m konnen ke anpil moun konte sou dyaspora. Imajine w ke yon fanmi gen 10 pitit. Sa k fè m di 10, se paske granmoun lontan yo te konn kale pitit kouwè fomi. Yo fè anpil pitit. Grenn premye pitit sa k pati a, mezanmi, li gitan met nan tèt li, se li k pou ede frè l a sè l yo. Se li k pou lonje lamen bay manman papa, kouzen kouzin. Li gitan met nan tèt li tout sa yo se li k pou fè yo, se li k pou leve fanmiy lan. Egal la, sa vin fè pitit sa, li pa gen tan pou l al nan klèb, pou l al nan party, pou l al nan anbyans, fè gagòt, fè gaspiyaj, fè yon pakèt bagay ki pa nesesè. Paske pitit sa, li vin nan peyi blan, li gen yon bi, li gen yon detèminasyon. E sa k fè tou, gen anpil bagay li pa ka fè pou tèt pa l, paske l konnen ke lakay pi mal. E tou, gen de travay li fè isit, se pa vle l vle fè l, se pa sa l renmen, se pa sa l ta swete. Men paske moun Ayiti ap rele l, y ap di l lakay pa bon. Konnya, li oblije fè nenpòt travay jis pou l ka jwenn ti kòb la pou l voye ann Ayiti. Mezanmi, renmen dyaspora, apresye dyaspora, pa pale dyaspora mal. Fò n pwoteje dyaspora. Lè dyaspora voye w kòb ban nou, fò n apresye sa. Fò n pa gaspiye l yon sèl jou. Fò n pa manje l yon sèl jou. Aprann sere, aprann fè rezèv. M ap di nou byen, dyaspora pa gon pye lajan l ap keyi lajan voye ban nou. Se pa mache l ap mache epi l jis ranmase lajan atè a voye ban nou. Dyaspora se travay l ap travay. Se swè nan fwon l ki fè l ka fè transfè voye ban nou. Alò li lè li tan pou n sispann ap kidnape dyaspora. Li lè li tan pou n sispann bay dyaspora kout poud. Li lè li tan pou n sispann ap tiye dyaspora. Paske gen anpil fanmi ann Ayiti, se dyaspora ki responsab yo. Lè dyaspora sa a rive ann Ayiti, fò nou ba l sekirite. Se pa tiye pou n ap chèche tiye l, mezanmi. Sa yo pa bon. Tout sa yo ap fè Ayiti fè bak. Malgre gen diskriminasyon nan peyi blan, men sepandan, li prefere diskriminasyon an pase kout poud. Li prefere diskriminasyon an pase se mouri l al mouri. Li prefere diskriminasyon an pase kidnaping. Mezanmi, li lè li tan pou n chanje bagay sa yo. Mezanmi, li lè li tan pou nou ouvè je nou, pou n wè ke mond lan p ap tounen dèyè, mond lan pa kanpe an plas, se avanse l ap avanse. Etazini sa k te gen lontan, se pa menm Etazini sa nou gen kounya. Ayiti k te gen lontan, se pa Ayiti sa nou gen kounya. Etazini lontan te bay imigran yo plis avantaj pou travay, pou fè nenpòt sa yo vle. Men kounya Etazini sa, li limite tout imigran. Ayiti k te gen lontan te pi an sekirite ke Ayiti sa nou gen kounya. Mezanmi, se pa serye sa. Depi w Ayiti, ou pa ka sòti. Jèn fi, jèn gason, ou pa ka pase vi w nan mizè. Fòk ou met kò deyò, al chèche kote lavi a fè pwen pou yon demen miyò. W ap tann travay biwo, se pa travay biwo sèlman k genyen. Lè w ap tann travay biwo a, fòk gen yon bòs mason ki pou poze blòk pou fè mi biwo a. Chache aktivite bay tèt ou. W ap tann travay biwo, fòk gen yon ebenis ki pou fè bèl tab ak chèz met anndan biwo a. Chèche aktivite bay tèt ou. W ap tann travay biwo, fòk gen yon achitèk ki pou fè bèl achitekti nan biwo a. Jèn gason, jèn fi, chèche aktivite bay tèt ou. Sispann depann de dyaspora a. Rive w lè, dyaspora a p ap ka voye ba ou ankò. E lè l pa voye ba w, w ap di l pa t janm fè anyen pou ou. Chak fwa l voye ba ou, ou gagote, ou gaspiye, ou fè gran fanm, ou fè gran nèg on sèl jou, ou manje on sèl jou. M ap ba w konsèy, lavi a se pa konsa l ye. Lavi a di fò w aprann pataje, fò w aprann viv, fò w aprann jere. Dyaspora a renmen moun ki konn jere paske li lè pou l sispann travay li menm. Li pa ka ap fè 5 an, 10 an ap voye lajan ba ou, ou pa regle anyen pou tèt ou, ou pa fè pwogrè. Rive w lè l p ap kapab ankò, e ou menm ankò w pral di li pa t janm fè anyen pou ou. M ap ba w egzanp, si dyaspora a ba w 50 dola, manje 25 dola, sere 25 dola, kreye w biznis ba tèt ou. Kreye biznis pa w. Gen anpil dyaspora, depi yo wè 509, depi yo wè 011, depi yo wè 001, yo pa reponn telefòn yo. Paske yo konnen se w demand w ap fè. Sispann fè demand. Dyaspora a travay di. Gen de travay dyaspora a fè, se pa renmen l renmen l, men l reziyen l li fè l jis pou l ka ede w. Paske l gen bon kè, li gon kè sansib. Alò, mezanmi, si l ap fè tout sakrifis sa yo pou ou, fòk ou pwoteje l. Li mèt fè frèt, kèlkeswa tanperati l ye a, li mèt anba 0 degre, fò dyaspora al travay akoz de ou menm k ap rele l de tanzantan. Li mèt fè chalè 95 degre, fò l al travay paske w ap rele l, w ap plenyen, lakay pa bon, timoun yo pa manje, yo pa dòmi. Depi maten menm yon kafe cho yo poko bwè. Dyaspora yo kòmanse bouke mezanmi. Fò n pwoteje dyaspora yo. Dyaspora ap viv nan yon peyi kote tout bagay sou kontwòl. Kay kote l rete a sou kontwòl. Machin l ap woule a, li sou kontwòl. Nan kay sa l rete a, kay la se pa pou li l ye. Leta ka pran kay la si l pa peye l. Fòk l al nan yon bank pou l al prete lajan pou l ka lwe kay la oubyen achte kay la. Si l pa peye bank lan, bank lan gen dwa mete l deyò. Machin l ap woule a, tout machin isit sipoze gen asirans. Fòk yo gen asirans. San asirans lan, moun k achte machin nan pa ka woule machin nan. E si l pa peye asirans lan, asirans lan ka pran machin nan nenpòt ki lè. Sa nou panse de dyaspora a, se pa sa. Dyaspora ap viv nan yon peyi kote l bezwen dlo cho, li bezwen dlo frèt. Fòk li genyen yo. Dyaspora ap viv nan yon peyi kote l bezwen heat. Heat la se yon bagay ki kenbe kay la cho. Sa nou panse de dyaspora a, se pa sa. Lè dyaspora a ap ede nou, fòk n ede dyaspora a tou. Fò n pwoteje dyaspora. Dyaspora nan yon peyi kote l bezwen dlo cho, dlo frèt pou l fonksyone. Li bezwen heat. Heat la se yon bagay ki pou kenbe kay la cho lè fredi. M te gitan di w eskize m si sa m pral di yo deranje w. Men mezanmi, fò verite a pale. Dyaspora yo gen responsablite tou. Yo se imen tou. Fò yo pran swen tèt yo tou. Fò ou menm, fò w pwoteje yo. M pa fè videyo sa pou m atake w oubyen pou m atake lòt moun. Men, reyalite a sè ke gen kèk moun ki panse dyaspora yo nan bòl lwil yo. Jodi a m ap di nou, sa nou panse a, se pa sa l ye, se pa konsa l ye. Alò, chanje ide nou de jan nou te panse de dyaspora yo. Se te zanmi pa w Simeon. Tchenbe rèd pa moli.